Ok, e ankò yon fwa, e bienvenue à tous. E la nou pral pale de les bougies japonais, ok guys. Men pa kont, e la n ap wè ke m sou TradingViews, kote ke e nou pral fè yon ti pale sou estrateji sa ke n ap mete an plas la la. Ok, nou ka remake guys, e la gen yon ti konplikasyon ki gen nan zòn sa la, ok, kote nou wè cuissard a la, sa di ke yon akimilasyon ki gen bò la. E estrateji sa, se yon estrateji ke nou fè avèk yon liy de tandans, sa di ke nou trase yon dwat an orizontal, e avèk dwat orizontal sa, e nou pral chèche yon pwen dantre, dakò? E nou pral chèche yon pwen dantre. E n ap wè ke an tou, m sou 5 minit, sa di ke sou inite de tan de 5 minit. Sa di ke m ap fè scalping, ok? E nou pral chache yon zòn dantre, e fò zòn dantre a vrèman fyab, sa di ke pou nou pa pèdi e kapital nou. E but, e nou remake ke la gen yon akimilasyon ki fèt, kote ke gen plizyè bouji k ap fòme, sa di ke gen yon varyasyon antre espas sa la, kote ki gen ni achtè, ni vandè ap achte. Sa di ke, e n ap tann swa ke an liy de rezistans sa kase, pou l vin tounen yon liy de sipò, swa ke li an retounen l touche l, epi li desann a la bès. Men n ap tann yon konfimasyon. Men nou remake ke e gen plizyè aksyon ki pase nan espas sa ki te pase deja. E nou wè ke te gen yon mouvman ki te fèt la deja, kote ke te gen yon bouji osyè ki te moute, e te vin gen yon anons ekonomik ki te rive espas sa la, men l desann. Sa di ke nou chwazi nou mete liy de rezistans lan sou pwent mèch bouji a. Dakò? E pa kont, e nou remake ke la, e la, e manch bouji a te kase, dakò? Li kase, e vin arive ke, e nou vin mete an liy de rezistans sa la. Nou wè ke mache a li desann. Sa di ke kote ke m te pran pozisyon an, sa di ke m pa t pran l nan bon liy nan, ok? Nan bon liy nan, m pa t pran l nan bon liy nan ki fè ke, e mache a pa travèse l. Men lefèt ke mache a pral travèse liy sa, toutan l poko kase l, sa di ke mwen p ap antre nan mache a, paske mwen se a la hausse ke mwen pral achte pou m al touche jiskisi, dakò? Sa di ke mwen pral pran a la hausse pou mwen rive jiskisi. Toutan liy sa poko kase, mwen rete fidèl a estrateji ke mwen kreye a. But, gen moun la ki t ap antre nan mache a la, paske yo gentan wè ke mache a pral desann. E sa se le ka, sa di ke la ou kapab pran pozisyon la, swa a la bès, w ap vin ak short pozisyon an, ou klike sou li, ou ka pran pozisyon an bò la, ok, ou mete an stop loss ou isi a la, apre sa, e ou mete take profit ou jiskisi, ok, ou mete take profit ou, stop loss ou, ou pran pozisyon an isi a la, dakò, ou achte la, epi ou mete take profit ou jiskisi, dakò? Bon, sa di ke mwen menm, mwen ap fè, mwen, w ap wè la, ratio a se 2 ratio ke li. Sa di ke mwen riske 1 pou m genyen 2 ratio. Sa di ke m ap fè 2.5. Dakò? Men mwen menm, se pa sa ke mwen menm m ap trade. Mwen m ap trade a la hausse. Paske lefèt ke mache a a la hausse, lè mache a a la hausse, e vo mye ke ou plis an trade avèk tandans mache a. Si ke w al trade avèk an kontre tandans mache a, sa koz ke ou kapab jwenn yon defèt. Paske, e pwobabilite a vrèman, vrèman fèb pa rapò a mouvman ke w ap trade yo. Se jis montre ke gen moun ki ta pran pozisyon an la pou yo trade a la bès, e sa ka rive ke yo arive ka fè akimilasyon, kapab fè gen. Men mwen menm, mwen p ap trade a la bès, mwen ale avèk tandans mache a, paske mache a se yon mache osyè ke li ye, e but mwen lanse m a la hausse. Men lefèt ke ou wè m pran an pwen sa la, sa di ke mache a ka rive la, ka gen yon ti akimilasyon bò la, ok, sa di ke m te ka mete TP mwen la, TP mwen an la, an take profit mwen m te ka mete l la, oubyen target, men m mete l jiskisi. Sa di ke li pral rebondi sou liy de sipò sa, pou l kapab monte, swa ke l kase liy de rezistans sa, pou l fè a la hausse, lè sa m ap pran pozisyon mwen an apre yon konfimasyon. Men si ke l pa rive nan estrateji sa ke m vle kreye a la, mwen p ap monte. Men la, m jis montre w yon egzanp kote ki gen moun ki t ap achte a la bès. Lè w achte a la bès nan yon mache ki a la hausse, sa di ke pwobabilite a trè, trè fèb. Sa di ke l ka gen yon koreksyon de mache a la. Sa di ke l ka gen yon koreksyon, swa ki ka gen yon gran antrepriz ki fè yon gran acha, koz ke mache a kapab monte a la hausse. But, mwen pa vle videyo sa tèlman twò long. But, m ap fè rezime a pou nou nan yon lòt pati. Mèsi.